Si w pèsiste m, m ap rele polis pou ou wi. M ap mete w nan cho wi. Oh! Dayè, m gen vokal yo sou telefòn mwen, m gen tout voice yo te voye ban mwen ak tout mesaj SMS yo te voye ban mwen avèk foto kòk letan kote l mouri. Si w wè sa. A vle di ou fin fè m fon krim pou ou, kounye a w kanpe w di m e w ap rele lapolis pou mwen? Jan w tande a. W ap rele lapolis pou mwen? Ou vle rele lapolis pou mwen? Wi, m ap fè l. Ou vle. Pèsiste m mande m kòb kay pou wè si m p ap fè l. Ah bon? Pou m fè w kite. Se byen. Kòk letan! Kòk letan! Zonbi w ap rele la? Oh oh! Kòk letan! Kot zonbi sa prale? M kwè kòk letan mouri. Se byen. Men kòk letan, tande. Men kòk letan. Ou konn ou kriminèl anpil? On jèn gason konsa? Sa pa kòk letan? E kòk letan menm, kòk letan menm, ou te voye m al tiye pou a. Manman kriminèl, manman dyab, manman satan, manman bawon. Kòk letan? Ou konn ou kriminèl anpil? Ou konn ou kriminèl anpil, Mayli? On jèn gason konsa plen avni. Pou pa pè ou pa kri pou ban m misyon pou m tiye l, pou m elimine l. E ou konnen se ou menm ki antò. Ou konnen ou gen mal. Papa Dji, ou menm ki fè m pase aksyon sa a. Leve men w nan figi m. Ou menm ki fè m aksyon sa a, Papa Dji. M ap fiziye w la. Ou fiziye m, ou pa ka fiziye m non si w wè sa. Ou menm ki fè m. Sa pa kòk letan? Yè, e kòk letan te vin tiye pou ou an. An, se konbinezon ou menm avèk kòk letan pou w ka kouche, se pa vre? Ban m di w pawòl. E, monchè kòk, e, èske w konn rezon ki fè w la avè m nan moman sa la menm n ap pale a la? Bon, se ou menm ki pral di m li paske m poko konnen l paske m pa t etidye larezon. Ok. Talè wi, eskize wi. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ou te jwenn sa poko mèt tou pwofite ban mwen. Hein? Ay, misyon k pral akonpli a la bwòdè, ou p ap bezwen telefòn sa, ban m telefòn. M p ap bezwen telefòn nan? Ok. Aprè sa tou kòk, e mayo sa tou, w ap ban mwen l tou avèk tout kepi a. Oh, poukisa? Bon, e sèl yo m gen, ou di pou m ba ou yo? Kòk pa enkyete w. E yo ban m, kisa yo ban m misyon pou m fè kòk? Yo ban m misyon pou m tiye w. Pou tiye m pou m mouri? Yo ban m misyon pou m tiye w. Konn kiyès ki ban m misyon pou m tiye w? Mayli, ou konn Mayli? Ou di w ap tiye m, kòman w ap tiye m nan? Ah, ann, kòk, poze w. Yo ban m misyon pou m tiye w, men pa enkyete w, ou p ap mouri. E, ban m di w. Yo ban m misyon pou m tiye w. Men moun ki ban m misyon pou m tiye w la, se yon moun m bezwen flanbe. Men m konn ki tip de nèg ou ye deja, yo ka pèdi pale m de ou. Pa enkyete w, ou p ap gen anyen, m p ap tiye w. Ou p ap tiye m ankò? Non, m p ap tiye w. Tèt frèt. E, sa w pral fè. Ou di ou p ap tiye m kòmsi m p ap mouri non? Ou p ap mouri. Sa m pral fè kòk, m pral ba w mayo blan. Retire mayo sa pou mwen, m pral ba w mayo blan. Ou pral ban m mayo blan, m ap ba w mayo blan ou met sou ou, m pral pran pat tomat. Tande sa m di w la? Sa bon, gad ti souf mwen. Ah, kòk poze w monchè, pa ka fè grimas monchè, gason ou ye monchè. Non monchè, ou pale de tiye monchè, tiye pou m pa wè okenn moun ankò. M pral ba w mayo blan met sou ou, m pral sal ou avèk pat tomat, atis nan ke m tiye w, epi m ap fè foto, m ap voye bay Mayli. Ou konprann? Yon fwa ke m fè foto a, m voye bay. Mayli ki ba w misyon an? Egzakteman. Ou konprann? Kounye a lè m ap fè foto, m ap voye bay Mayli. Kounye a lè m voye foto a bay Mayli, kounye a manmzè pral panse ke w mouri. Ou konprann? Pa gen moun, m pral pran w, m ap mete w yon kote. Ou konprann? M ap mete w yon kote pou moun, pyès moun pa pou moun pa pou kontwòle w, paske manmzè fò m flanbe manmzè. Ah ok, se yon may w ap pase, sa vle di ou p ap touye m vre? Alèz. Ah bon ok. Kounye a manmzèl ap panse w mouri, epi tou ou p ap mouri vre, tèt frèt bòlè. Men kote w ap mete m nan, fòk se anndan yon kote pou lapli pa mouye m. Poze w, w ap jwenn manje, w ap jwenn bwè, w ap jwenn tout bagay. Ann ale, pase monte machin nan m pral ba w mayo blan an. Ok, mèsi. Pase monte. Imajine w gen mari, ou fè nèg la kwè nan ou, ou konvenk li, li aksepte ansanm avèk ou. Hein? Li aksepte ansanm avèk ou. Kounye a la ou vin panse ke se li menm ki antò, kounye a ou te vle detwi l, ou te vle elimine lavi l. Ou mechan anpil. Nou menm fanm e konsa nou ye menm. Hein? Sa pè la te. Sa se zonbi a oubyen? Ay bon kòk letan, bon kòk letan. M pa ta ka koule san sa konsa pou ou. Wè mwen menm, lè m son bandi k reflechi. Kòk letan! Ou tande sa m di w lan? Tande byen wi, tande byen sa m ap di w lan. M son bandi k reflechi. Avan m fè yon aksyon pou moun, m envestige, m chèche konnen. Ou konprann? M pa fize, m pa koule san inosan konsa. Ou tande? M pa koule san inosan konsa, m envestige. Kounye a si m pa t pran enfòmasyon la, m pa t enfòme de misye, kounye a w ap fè m fiziye malere a pou granmesi. Hein? Ou ta fè met fanmi malere a nan plis, ou ta fè nèg la nan plis pwoblèm. Ou mechant anpil wi. Ou konn w ap peye sa w fè a. De tout fason, ou konn sa w fè pou mwen? Demen si Dye ve, m ap vin pran kle kay la nan men w, degaje w bat bouda w ban m kay la. Kòman pou m ba w kay la, mesye? Kòman pou m ba w kay la? Kòman m pral ba w kay la? Kay mwen w ap ban m li? An se kondisyon mwen, se kondisyon mwen avèk Kòk Letan pou te kouche, men pa vre? Kòk Letan pa menm tout, ou p ap janm. Gade, w wè sa w fè w ap peye l. An Papi G, ou menm ki fè m kalte travay sa a. Kòk Letan pa ladan l non baz. Manzè mechant wi baz. Gade eta Papi G mesye. Pa demare manmzèl la. Ou konnen wap jwenn ansanm avèm. Wap jwenn ni ou ni kòk letan nap jwenn ansanm avèm tande. Wap jwenn ansanm avèm. An ou pase pou dizò avèk kòk letan pou ka kouchem ou pa wont ou kouchem pandan 2 fwa kounya ou pa wont ankò wap mandem kòb kay epi men kòk letan kanpe devanm nan. Prensip wi. Wap jwenn ansanm avèm Papi G. Wi wap jwenn ansanm avèm. Gade pou wè, w ap jwenn ansanm avè m. Bagay, bagay, pa vle di bagay. N ap fizye manmzèl wi baz. Monchè anpil respè baz men kote telefòn mwen baz banm telefòn mwen an e tout bagay la. Kòklet ou pa bay wi baz. Frè m, vin pale w. Manmzèl ki tale. Baz m pa ba w manti ou wè. Apati de jodi a baz, on branch cheve nan tèt ou ta manyen manmzèl ap jwenn avè m. On branch cheve nan tèt ou ta manyen manmzèl ap jwenn avè m. M ap fizye manmzèl nan tout ras li. Monchè lè w te konn di m sa m te konn se jwèt. Baz, mwen m respekte lavi moun baz. E pa m pa met vi moun sou tè a. Gen moun ki ka mouri wi. Gen moun ki ka mouri, men fòk moun nan fè yon bagay. Si moun nan pa fè anyen m p ap fizye l. Mwen m fizye anpil moun jwèm nan. Men avan m fizye yon moun m enfòme avan si moun nan tò, si moun nan gen rezon. Ou konprann? E pa paske kòmsi m se sa m ap fè, e sa m fè kòm pwofesyon fizye moun, pou m annik ale m ap fizye moun san m pa reflechi, san m pa bagay baz. Yo, degaje w frè m, m toujou la pou ou. Frè m, m gen chanm disponib la, si w bezwen al, si w vle rete, m ap ba w kote pou w rete, tèt frèt, apati de jodi a ou pa ka nan lari ankò frè m. Mèsi anpil baz mwen, mèsi anpil. Kote telefòn mwen? Monchè, m bezwen pou m pale avè w tou. Ou mèt chita deyò a tann mwen, m ap sòti vini. Non, ban m pale avè w la. Pa pale avè m. Ban m pale avè w. Mwen menm fanm latibonit yap jwenn ansanm avèm. Mwen menm nan sendomeng m vini yo fè meta bagay sa. Monchè mèsi anpil baz mwen. Pa gen pwoblèm monchè. Sak fèt la fòl te fèt menn. Ou konprann? M pa di w pap mouri, chak moun gon jou pou yo mouri, menm mwen m gen pou m mouri. So depi nou vin sou tè a la fòk nou mouri. Men gen yon seri de kondisyon nou pa sipoze mouri. Ou konprann? Yo, m vle, yon moun sipoze respekte lavi yon moun. Sitou lè w ap tiye moun nan men pou nenpòt bagay frè m. Men monchè, ou se yon gran gason man pou sa w fè a menn. E w gen kouraj. Men sèl grenn bagay m ap di w baz mwen. E. Fò m di w sa tou papa, nèg ou ap rele Kapèdi a frè m, nèg sa a, nèg sa a ale lapolis pou mwen paske m fin tiye w frè m. Se yon nèg ki renmen m anpil. E nèg, e nèg, se yon nèg tou m kwaze avè l tou fò m di w maten an la frè m. Maten w kwaze a misye? Li manje kaka sou li. Ap bay gwo gòl. M pa menm poze nèg la ankenn kesyon. Ou pa di m pa mouri menn paske monchè se yon nèg ki renmen m anpil. M pa di pyès moun sa. M rete m chochonnen paske fò m te fè sa. Sa k fèt la fò m te fè l. Ou konprann? Men monchè. Degaje w le pli vit ke posib menn tou pou fè misye wè w menn. M ap fè sa. Ou konprann? Al lakay misye menn fè misye wè w frè m. Pou nèg la pa sispann ap fè sou mwen. Ayisyen ka di misye fè arete m li pa bon misye non ka pase misye ale fini ti frè. Monchè sou sa w di a, ou konn sèl kisa m ap di w menn. E sa m pral di w lan, se pa paske ou epanye vi m ki fè m ap di w sa. E menm jan w respekte vi pa m nan, Se prensip, se prensip. M ta renmen ou respekte tout vi, tout vi lòt moun konsa tou paske rezon, e chak moun vini avèk yon misyon. Sètadi, pa fè moun nan sispann misyon l. Sa vle di w vle m epanye vi enmi m yo tou? Monchè, li tap toujou mye wi, si ke yo ta toujou kite se Bondye ki aji pou ou. Kite Bondye aji pou mwen. Li tap toujou mye wi. Frèm, tèlman gen enmi sou tè sa frèm. Si chak grenn enmi m kwaze m pa fann tèt yo, e tèt pa m yap fann wi baz. Lejitim defans lan fòl fèt wi. Men grenn bagay map diw, sispann fè enmi, epi lè konsa viw ap sispann an danje. Non baz, e pa ou ki fè enmi an non. Gen se bagay moun fè w pa ka pa anfas li non. E pa ou menm m rekonèt ke w son inosan sa m fè w. Epanye vi w. Si m t on moun ki te tèt cho. Tout wap wè chak moun fizye gen yon fè m fizye l. Men m pap baw manti, ti pasaj mwen mete m nan kache, m pap baw manti eksperyans sa li te vrèman mal pou mwen paske fè m kache yon kote chak jou m pa janm sòti, m pa gen kontak pyès moun, dèfwa m konn grangou, monchè ti pasaj sa li te vrèman domine m. Men se yon etap nan vi w li ye tou, se si ke kòmsi w reflechi, w reflechi a yon sètèn choz. Pandan ke ou te nan espas la. Monchè se kòmsi m te nan prizon, men m te vin yon ti jan pa nwi paske m konnen ke m te toujou, m te toujou sou dout paske m te toujou konnen ke m ka mouri ou ka touye m. Pa gen sa baz. M pa moun pou sa. Malgre anpil mizè pandan kèk jou, men m santi m anfòm kounye a. Ok baz, monchè m kontan, m kontan tou menn. Monchè m pa konn kote a non, m pa konn kote a. Sosyete a bezwen nèg tankou w menn. Monchè mete m deyò paske m pa konn sa pou m fè baz, m pa konn. M pa vle poze w. Men tonton bandi, eskize, ou pa te ka banm telefòn mwen tonton bandi, mwen sot ka ban nou. Bliye telefòn ou an vre men. Rad ou yo tou mwen. Mèsi anpil wi tonton bandi. Sachè la m nan mete ou non. Mèsi wi tonton bandi. Oh lòt sachè m nan devan wi. Tonton bandi an nan mete m deyò. Mèsi tonton bandi mèsi. M pa gen mo pou m remèsye w non tonton bandi. Pa enkyete w frè m. Ok tonton bandi. Bon e se ti chouk bagay sa yo fè tout tan ti toke a. Ya m ap fè sa wi tonton bandi. Pitit, vini m pale w silvouplè. Mwen menm? Wi. Ey, kijan w rele? Mwen menm, Kòk Letan wi. Sou Kamèl ap chèche w. Ou pa rekonèt Kamèl? L ap chèche m? Wi. Kamèl prèske mouri bay tèt li anpil pwoblèm pou ou. Prèske mouri ou konnen an wi. Kamèl? Wi, ou pa konn Kamèl? Kamèl, Kamèl ou konnen an, li menm menm. Enben oke. Erezman m la, m pa mouri. Di l ke ou wè m. Tande. Bondye t ap beni w anpil wi si w ta fè Kamèl jwenn ou. Men mwen menm m konn bay tèt mwen pwoblèm pou tèlman tifi sa ap bay tèt li pwoblèm. Men èske w ka ban m nimewo telefòn ou pou m ta ba li? Wi. E ou mèt ban m nimewo pa l la pito m ap rele l. Ebyen, rele l wi. Wi, m ap rele l, m ap rele l. Ebyen oke. Ok, pa gen pwoblèm. M ap rele l, dakò? Ebyen, ok. Ok, mèsi. M konte sou ou, wi. Wi, m ap rele l. M rele Gina. Gina? Ok, Gina, m te kontan wè w, tande. Ebyen, ok. Ok, dakò. M konte sou ou, wi. Wi, m ap rele l, m ap rele l. Ebyen, ok. Dakò, mèsi anpil. Ebyen, pa gen pwoblèm. Rele l, wi. Si w fè sa, se kòmsi, gade, m pa konn nan kisa w t ap mete m. Ok, mèsi. Tèlman m t ap kontan. Ok, m ap fè sa. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Cheri! Pèdi sa ou pa ka prese avè l. Pa pèdi! Men monchè, manman, kijan madanm mwen bèl? Manmi. Kòman w ye la? Bèl anpil wi. Ah mèsi cheri. Bon, gade rele m rele w cheri. M di w m prese, m te gen pral dèyè timoun yo. M di w konsa pou w al jwenn mwen, pou w al tann mwen pa janm ale. M gentan abiye, m gentan prè la. Men avan nou deplase cheri, m gen yon bagay pou m di w, yon bagay ki enpòtan. Sèlman 2 minit. Cheri, m pa janm pa gen yon bagay pou di. 2 minit sèlman. Cheri, m prese, m pa gen tan ankò. Vini, vini. Li enpòtan anpil. Ou pa janm konn lè moun prese. M di w m prese cheri. An pase la, pase la boo, pase la. Chita bebe. Li enpòtan anpil Flora. M konnen nou pral sòti nou prale deja li gentan abiye tout bagay. Kisa ki la? Men pran rapid di m sa w di m nan rapid paske m prese cheri. Devine avèk kiyès mwen rankontre maten an? Kiyès? Yo wè m al mennen envestigasyon sou bagay kòk letan pou m te ka jwenn mò a. Avèk ki moun ou rankontre la? A Papi G. Papi G? Oh! E pa Papi G ou di ki touye kòk letan an? M rankontre avè l, piske l konnen m mete chèf dèyè l pou arete l. Tankou jodi a la, yo ta sipoze arete misye. O! Misye vini l ap ban m min, mwen menm mwen pa jwe. Talè ka pèdi, ban m di w. Ou wè malgre w ap esplike m ou di m konsa, Papi G kouri pou ou, ou ale pou ou bat, ou ale pou bat ka pèdi. E pa kouri ankò. Kouri pou ou. Men sonje m te pale w, cheri pa bliye, pa bliye, Papi G s on bandi l ye. Ou wè tout bagay sa w wè Papi G kouri pou ou a petèt paske l pa t gen zam nan men w. Epi cheri, m te pale w, m di w konsa, gade jan de zanmi sa yo, pa fè yo, pa frekante yo. M swete w pran sa kòm leson. Bondye fè Papi G pa t gen zam nan men l, li wè l kouri pou ou. Men cheri, wè si Papi G te konnen w te lage lapolis dèyè l, li pa t ap kouri pou ou non. Sa ka menm rive Papi G te gen dwa menm touye w menm epi l vin touye nou lakay ou. Cheri, bandi wi yo di w. Menm lè Papi G te gen zam, li pa t ap pè tire paske m te di l m pa pèse. Lè fini tou. Nèg sa yo pa bandi pase m non. Yo pa bandi pase m, yo menm yo kriminèl. Mwen, okontrè, pou Papi G ta yon bon bandi, e nan menm pou l ta vin pran leson. Mwen menm m gen diplòm nan karate, nan karate, nan karate kay, m gen diplòm mwen tout bagay. E vre cheri, sa vle di w pa pè bandi? Men tout sèl fòs m konnen Papi G genyen m te ka pè, sèl pou nen an. Paske si l mete m anndan nen sa, menm a GPS yo p ap jwenn mwen. Cheri, Tout bon wi! Ou serye wi ou nan bagay nen Papi G an? Papi G se sou zam ni l fò wi cheri ou pa tande ou pa konn sak rele bandi an si Papi G li ka touye li ka touye kòk letan konsa cheri Papi G ka fin avèk nou tout tout ras fanmi nou nèt wi. Kiyès? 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 E nou poko konn mari w? Lè w pa avè m, m pa konnen men depi w avè m, nenpòt bagay la avè m pou l jwenn avan. Oh cheri. Se mèt se lanmò, se avè m pou l jwenn avan. Pa di m cheri, menm lè nan lanmò wi. Konsa m ye kounye a. Konsa m ye. Mèsi m kontan cheri. Ebyen ann ale. Kounye a m lib pou m mache nan lari a paske. Ban m di w lòt bagay ankò. Kiyès ki p ap santi fyè pou l pran mari konsa? Fò m chèche vrè papa m wi. Genlè se pitit, m ta sipoze siyen Jean Jacques oubyen Louverture. Genlè pitit Toussaint m ye oubyen pitit Dessalines wi. Pa di m. M pa ta ka brav konsa. Oh! Sa e bon pitit Toussaint oubyen pitit Dessalines ki la, pitit kolon Kris, e lòt nèg la wi. Cheri, m pa t konnen w te move konsa lale tande cheri. Kolon. Pa fè moun non. Non cheri, m pa panse w te tout nèg sa non mwen menm. Ou te tout gason sa m pa t konnen non. E m pa di w sa? M fon doktora nan jido tou wi. E pa sèlman karate non. Kounye a gade m ap mache nan lari a ouvè kò m. Yo toujou di w moun ki fò a. Mwen kounye a, menm lè yon moun pa t chache m kont, m ap chache l kont. Kounye a m gen moun ki defann mwen. Yeah, yo toujou di w moun ki konnen an pa ouvè kò l. Kapèdi zanmi m, kapèdi.